chofè transpò min karyè yo, y ap nan lari pou ke nou leve fatra yo. E nou pa konte sou lamèri. E si lamèri gen bòn volonte, nou bay jiska vandredi, fatra nou rasanble, nou sanble, nou fè yo fè pil pou lamèri vin leve yo, paske si lamèri pa vin leve yo, nou pral baskile yo nan mèri a. Se yon koudanvwa pou nan zòn Bigo? Wi, efektivman. Jodi a nou nan rantre sid de la vil de Gonayiv, e ki se Bigo. E nou kòmanse devan biwo Federasyon dè Transpòtè de Latibonit lan. E nou pa di n ap netwaye devan biwo nou, men nou netwaye devan legliz, devan lekòl, devan biznis, nou netwaye devan tout enstitisyon. E an se sans, n ap kontinye paske se yon travay n ap fè pou lavil de Gonayiv. Kòm nou te di l deja, vil la, anviwònman vil la pa pwòp, tout mitan vil la pa pwòp, ekstremite vil la se salte, se fatra, se labou e bagay yo santi, kochon, chyen, tout bagay nèt sou pil fatra, e nou menm nou angaje n, nou pa konte sou otorite paske otorite a pa egziste, e nou wè se yon peyi tèt anba devan dèyè, se bagay k ap fèt nan lenfòmèl, men nou menm nou pran responsabilite nou kòm sitwayen, nou angaje nou pou fatra. Se paske nou rive yon kote nou pa kapab nan fatra ankò. Men kòm sitwayen ki dè kontribyab k ap peye taks leta, nou te panse leta te egziste, nou te panse mèri Gonayiv te ankò la, te gen yon sèvis vwari ki t ap netwaye fatra. Malerezman, se pa sa n wè. Nou te panse gen yon travo piblik omwen ki t ap prezan avèk materyèl li yo, men nou wè lekòl la ouvè nan fatra, vil Gonayiv pouri l santi, fatra adwat agoch, se dife y ap mete ladan yo. Nou menm kòm responsab nan sendika e chofè, alò prezidan Federasyon dè Transpòtè Latibonit, anndan sendika e pwopriyetè chofè taksi moto yo, nou sansibilize, nou motive, nou chèche de moun ki ba nou bale, e gen de moun ki ofri nou pèl, bourèt, e nou kwè ke n ap ranmase fatra. E jan nou te pwomèt li a, disi vandredi, n ap ranmase fatra, n sanble l, lamèri, travo piblik pa pran responsabilite l, nou pral fè e ramasaj dòdi sa a, fatra sa yo, li pral pran lòt fòm, paske nou pral debake yo nan mèri a, nou pral debake yo nan enstitisyon ki gen responsabilite pou ke yo menm yo netwaye vil Gonayiv. Vwala nou nan lari an jodi a, nou pa konekte avèk leta, nou pa konekte avèk ONG, nou konekte avèk e chofè, pwopriyetè e manm ki fè pati sendika a, e nou pran responsabilite nou, n ap netwaye vil la. Paske lavil de Gonayiv bay yon imaj ki negatif. Pa gen moun ki pran Gonayiv oserye jodi a pa rapò avèk labou, fatra. Depi yon timoun al lekòl, lè l retounen fòk li retire inifòm nan pou l lave l. Yon sitwayen k al travay, yon moun ki pran lari an, se lafimen, e se pousyè, se fatra, se labou. Donk se responsabilite sa nou pran nou menm. Nou di kòm sitwayen angaje, kòm responsab nan sektè transpò a, n ap fè anpil aksidan chak jou lòske chofè yo ap epanye pil fatra yo, sitou chofè taksi moto yo, y ale lopital, yo mouri, y al nan mòg. Donk jounen jodi an nou wè responsabilite a, se yon responsabilite sitwayèn e nou angaje nou, n ap viv pou angajman ke nou pran an pou netwaye vil Gonayiv. Men piske nou wè lamèri li menm li sanse fayi ak misyon l, e jodi a la, ou menm antanke prezidan federasyon transpòtè, e kisa ou te kapab fè pou pèmèt swa gwo baskil ki responsab min karyè yo pou te kapab ranmase fatra sa yo? Efektivman, nou gen yon responsabilite e nou planifye. Mwen menm antanke prezidan federasyon dè transpòtè nan depatman an, ki se nimewo 1 nan transpò a, nou deja planifye avèk sendika chofè pwopriyetè transpò e min karyè ki gen yon responsabilite fò n kòmanse angaje avè yo paske kabiran, kesyon gaz la vann chè e nou gen de moun ki ofri nou materyèl. Donk nou panse ke yon patenarya, yon kolaborasyon, yon tèt ansanm, yon kole zèpòl ap posib pou ke lavil de Gonayiv li pwòp, men nou anonse mèri a, paske lòske mèri a li menm li pa egziste ankò, dirijan yo nou pa wè.